Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou vrèman kontan rejwenn ou ankò sou platfòm sila ki se TH YouTube pou n pote pou ou yon lòt videyo. Jodi a nou pral revele w yon sekrè de yon fwi ke w kapab petèt ou te manje l, ou gen dwa bwè l nan ji men w pa t konnen l te gen tout pouvwa sa. Ebyen rete gade videyo an jiska lafen pou w pa pèdi pyès enfo. Kèk etid montre. Konsomasyon fwi sa trè souvan gen yon enpak favorab sou fonksyon endotelyal. Lè nou pale de endotelyal, nou ta vle pale de anomali vasodilatasyon yo. Pou nou ta pi senp, li jwe yon wòl anti-enflamatwa, anti-koagilan, anti-twonbotik pou nou site sa yo sèlman. Nitriman ki nan fwi sa ogmante elastisite nan pawa veso sangen yo pou pèmèt yo gen yon meyè sikilasyon sangin nan òganis lan. Li redwi tou tout move kolestewòl e anpeche fòmasyon kayou sangen. Lè nou pale de kayou sangen an, se sa k pral bouche venn yo, ki pral bouche atè yo pou pèmèt ke ou gen yon movèz sikilasyon. Epi l prevni tou kèk maladi kadyovaskilè tankou maladi nou kapab fè nan kè. Li ede w amelyore konsantrasyon w pou memorize byen ou menm ki se etidyan. Li elimine tou enpirte ansanm avèk dechè ke l jwenn nan kò a. Li netralize tout aktivite ki responsab pou devlope selil kanserez nan kò nou. Li se yon bon laksatif natirèl, ki ta vle di ki konbat konstipasyon. Moun ki gen difikilte pou twalèt k ap pase plizyè tan ki pa janm ka twalèt, ebyen fwi sa a li se yon atou pou ou. Li amelyore dijesyon, ou menm ki toujou gen lestoma w, estoma w chaje, lè w manje, manje toujou mal tonbe pou ou, ou gen dwa fè fwi sa se patnè w. Li se yon bon diiretik. Lè nou pale de diiretik lan, li pèmèt ou evakye likid ki nan kò w, ke kò a gen de surplus ke l pa bezwen. Jan nou te di w talè a, li amelyore sikilasyon sangin nan, li ogmante sekresyon de bil ki pral pèmèt ke dijesyon an kapab fèt byen nan kò nou. Li geri sa yo rele bwonchit lan, ki se yon enflamasyon nan vwa respiratwa yo. Li konbat kalkil reno, sa nou rele an kreyòl pyè nan ren an. Li pwoteje kè nou, epi li ede nou ansanm avèk vizyon nou, li pèmèt nou wè byen, epi l konbat sa nou rele maladi enkirab la, ki se kansè a. Kòman fwi sa rele? Fwi sa rele rezen. An kreyòl yo rele l rezen, an fransè yo rele l rezen, an espanyòl uva, an anglè grape. Se li menm ki gen tout pouvwa sa. Ke se swa w manje l oubyen ou bwè l nan ji, se menm benefis yo w ap jwenn. Li pa gen pyès efè segondè li pral fè sou sante w. Antre l nan meni w le maten, sitou pran kèlke grenn rezen, l ap itil ou. Si w te renmen ti videyo sa, ba l yon like epi pataje l pou yon lòt moun kapab wè sa yo. Kite enpresyon w nan kòmantè, n ap trè kontan li l. Nou te kontan ansanm avèk ou, babay a la pwochèn.